bonjou, bonswa zanmi m yo. Sa pral depan de lè n ap gade videyo a. E menm jan m te pwomèt nou, m ap pote videyo kòman pou nou aktive anprent nou sou WhatsApp. Sa vle di si telefòn nou gen anprent, nou pa nan bezwen al telechaje lòt aplikasyon nan Play Store pou nou vin mete anprent sou WhatsApp. N ap sèlman antre nan WhatsApp. Nou p ap pèdi tan. Epi sa se anprent mwen ki parèt sou WhatsApp la. Ok, sa se anprent mwen, epi mwen met anprent mwen. Epi li soti. Ok, la nou andedan WhatsApp. La nou andedan WhatsApp. Ok, nou konn metòd paramèt la deja. Epi n ap vini nan 3 pwen. Nan 3 pwen ki adwat la. Epi n ap desann anba nèt paske m pa itilize ni WhatsApp Business, ni WhatsApp Messenger. Mwen itilize yon WhatsApp ki rele Fraud Mode. Epi n ap vini nan paramèt. E pandan nou nan paramèt, la, sa se non mwen, foto m, ok. N ap antre nan kont. Pandan nou antre nan kont, epi n ap vini nan konfidansyalite. Epi la, pandan nou nan konfidansyalite a la, epi n ap desann anba, la, n ap wè anba nèt, n ap desann anba nèt, epi n ap wè verrouillage par empreinte digitale. Epi pandan nou wè verrouillage par empreinte digitale, epi n ap klike sou li, tankou mwen m te deja klike sou pa m nan. Ok, si ou bezwen, depi telefòn nan, depi ekleraj la, tankou, depi li lock, epi w ap tou peze imedyatman, a vle di kenpòt WhatsApp la te mèt moute, tankou egzanp, ou ka depoze telefòn nan la san w pa t lock li, epi depi 30 segond lan rive pou mod de verrouillage la aktive, epi depi l aktive, pou moun nan ou antre sou WhatsApp ankò, l ap bezwen anprent la. Ebyen, si ou mete l sou 1 minit, moun nan mèt peze telefòn nan, li deverouye l, epi depi lè antre sou WhatsApp, depi minit lan potko rive pou anprent WhatsApp la aktive, la ou deja wè ke moun ap anndan WhatsApp ou. Si w mete o bout de 30 minit ankò, nan 30 minit ankò, la w ap wè, e apre 30 minit, WhatsApp la ap lock. Men depi ou mete, ou klike sou imedyatman. Ou wè pandan w sou imedyatman la, WhatsApp la lock. E ban m montre nou sa m di nou an. La, ok, m klike sou 1 minit. Pandan m klike sou 1 minit, ok, m soti. M klike sou 1 minit, m soti. Ok. La, mwen lock telefòn mwen. Ok. Paske depi w, non, m pa menm bezwen lock telefòn mwen, paske se sou li m ap anrejistre videyo a. So, ou wè la depi w vin nan WhatsApp ankò, la li san anprent. Li san anprent. La, m vini menm kote ankò, m vin nan paramèt, epi mwen vin nan kont, mwen vin nan konfidansyalite, epi mwen desann anba, epi wè la, li t ap moute apre 1 minit. M pa vle videyo a twò long, ou menm si w ap enstale, ou ka fè esèy la. Ou wè, pandan la li si, ou wè la, mwen ap reyaktive l tou imedyatman. La li sou imedyatman epi mwen ale back. Imedyatman pou m ouvri WhatsApp mwen, la, m bezwen anprent. A di depi w soti sou WhatsApp la, imedyatman pou reantre sou li ankò se anprent. La, w ap evite plizyè moun al fouye WhatsApp ou. Jis pase nou konn sa ki lòm lan deja. Nou konn sa ki lòm lan. Depi yo jwenn depi yo jwenn pasaj, y ap antre tout longè. Se konsa lòm lan ye. Ebyen, se te Joe X Malebit ki te pote videyo sa pou nou. Abòne ak chanèl la pou nou ka jwenn plis videyo. E konsa, nou va ankouraje travay la. Konsa, m ap ankouraje pou m pote plis videyo ban nou. E pa bliye abòne, pa bliye like videyo sa. Pa bliye kite yon ti pous ble ki se like pou mwen. E pa bliye kòmante. Konsa, m ap toujou ankouraje pou m pote plis videyo. Ebyen, ok, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.